Bon, nou di Bondye mèsi, nou te li la parole de Dieu nan Detewonòm 34, kote ke Moïse, serviteur de l'Éternel, te mouri dans le pays de Moab, selon l'ordre de l'Éternel, et l'Éternel te antere li dans la vallée au pays de Moab, vis-à-vis de Beth-Péor. Personne n'a connu son sépulcre jusqu'à ce jour. Et le verset 8, il dit, les enfants d'Israël pleurèrent Moïse pendant 30 jours dans les plaines de Moab. Et ces jours de pleurs et de deuil sur Moïse arrivèrent à leur terme. Et Josué, fils de Nun, était rempli de l'esprit de sagesse, car Moïse avait posé ses mains sur lui. Les enfants d'Israël lui obéirent et se conformèrent aux ordres que l'Éternel avait donnés à Moïse. Dans le livre de Josué, premye vèsè premye, li di, Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, Moïse, mon serviteur, est mort, maintenant lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tout ce peuple. E nan Jozye premye vèsè 11, li di, Parcourez le camp et voici ce que vous commanderez au peuple. Préparez-vous des provisions, car dans 3 jours, vous passerez ce Jourdain. M ap oblije retounen back sou menm pasaj ke pandan 2 mwa, m kole sou pasaj sa. Pandan 2 mwa, n ap pale sou Egzòd 14, vèsè 15, ki di, Letènèl di a Moïse, écrit, Parle aux enfants d'Israël et qu'ils marchent. M t ap pale sou sèten, sou pasaj sa, a chak fwa mwen ta jwenn opòtinite pou preche, se sa ki vini devan mwen, e a plizyè fwa, Bondye toujou ouvè zye mwen sou diferan pwen sou pasaj sa. Paske m pa konprann why m ap pede medite sou li menm. E nou te pale sou plizyè pwen. Nou te fè resòti, nou te fè yon revizyon nan dènye fwa ke nou te preche pou fè konnen ke gen yon chif k ap fèt, gen yon chanjman k ap fèt atravè lemond. Nou te fè resòti sou ke genyen yon, te gen yon gwo van ki te soulve, e ki te ap travay tout lanwi pou ouvè pòt, pou separe lanmè la, pou pèmèt le pèp kapab te travèse, paske Bondye di yo mache. Se te yon kòmandman. Nou te pale de 1 Wa 18, vèsè 21, kote ke Eli apwoche bò kote pèp la, li di, Jusqu'à quand clocherez-vous des deux côtés? Si l'Éternel est Dieu, allez après lui. Mais si c'est Baal, allez après lui. Et le peuple ne lui répondit rien. E nou te fè resòti nan dènye mesaj la, nou ta fè w konnen ke you have to make a choice. Bon, byeneme, n ap rive nan yon pwen kote ke n ap oblije pran yon desizyon. E nou te di w, daprè Jozye 24, vèsè 15, chwazi ojodwi kilès ke ou vle sèvi. E nou te pale sou tout pwen sa yo, sou tout pasaj sa yo pandan 2 mwa, n ap preche a chak, alò a chak fwa m te jwenn opòtinite, se toujou menm mesaj la ki soulve. Nou te pale de le ministère de la souffrance, nou te pale de kouman ke pwoblèm, kouman advèsè la, depi nan Jenèz, e kouman ke l ap atake legliz, kouman ke l ap atake, well, pa legliz, non, l ap atake sa yo, moun k ap sèvi Bondye, l ap atake pitit Bondye, l ap atake Kris. E nou pale kouman ke Bondye te itilize de pasyans anvè nou menm, paske jiska prezan, depi lamò de Kris, levanjil ap preche, plis ke 2000 an, e Bondye ap ize de pasyans pou anpil moun ka sove, paske li pa ta vle nou pèdi pou ke nou kapab rive a la repantans. Nou te pale sur la pasyans ke Senyè nou an genyen pou l te kapab sove nou. Nou te pale sur plizyè lòt pwen, kouman ke nou dwe mete nou an gad pou nou veye. sou nou menm, prezève bagay ki enpòtan yo, prezève lafwa, prezève bagay pou ki fè nou, ki kenbe nou fèm. Nou te fè w konnen ke nan monn sa a k ap chif, k ap chanje a, nou te pale de refwadisman dè kretyen, nou te pale sou plizyè pwen. E nan pasaj ke nou sot li la, e Letènèl t ap pale avèk Jozye, e l te di Jozye pou Jozye prepare pèp la nan 3 jou pou yo pase Jouden an. Men kisa ki pase ki fè nou rive jiske la? M reyalize ke Letènèl, Bondye se yon Bondye, sa l ap di l ap fè, lè l ap di l ap fè l, e pa gen anyen ki ka anpeche Bondye pou li fè sa l ap fè. Sa li di, l ap akonpli l. Depi se sot nan bouch li, l ap reyalize l. Letènèl te di a Moyiz, tu ne passeras pas ce Jourdain. Li akonpli l. Semèn sa a se yon semèn ki enpòtan pou mwen avèk ou. Se yon semèn ki, e alò m ap pale espesifikman avèk legliz 71. Se yon semèn ki enpòtan pou nou menm, se yon semèn ki, bon, pandan 16 jou, se mwa sa a, mwa jiyè a sitou, se yon mwa ki enpòtan, se yon mwa ki lou an menm tan tou. E mwen ap sonje nan tan ke mwen te konn pase avèk Bishop Germain, li te konn pataje anpil bagay avèk mwen. E nan konvèsasyon ke nou te konn fè, li te konn pataje prèske lavi li. E lè li te yon jèn minis, e kòman ke li te konn ap evanjelize, temwayaj li, kòman li te kòmanse 40 jou èvè li, kòman li te marye, vi ministeryèl li, e pwomès ke Bondye te fè a li menm konsènan dènye jou li yo. Li te konn di mwen ke Bondye pwomèt li, te toujou pwomèt li ke l ap genyen nan dènye jou li yo, l ap gen yon vi ki ere. E mwen rete kwè ke Bondye te akòde l pwomès sa a. Mwen pa t espèk pou mwen te tande yon tèl nouvèl. E rezon ki fè li te trouble mwen anpil, se paske mwen toujou rete kwè ke lanmò de Bishop Germain was a sign. Mwen te toujou konsidere kòm yon siy. Yon siy ki va gen, ki vle di yon bagay pou mwen menm, ki senbolize yon bagay pou mwen menm. But lè mwen tande nouvèl la, I was troubled in my heart because m pa t twouve ke it was time yet. Paske mwen konnen ke li vle, li senbolize yon bagay pou mwen menm. And I struggle with the idea paske legliz fèmen, e sa te nan mind mwen an, e sa mwen konn panse a, I mean, I'm questioning God. E mwen vin kòmanse ap konprann sèten bagay, m vin ap konprann mesaj yo, m vin ap konprann rezon yo. M vin kòmanse ap konprann why n ap pale de Moyiz pandan tout 2 mwa sa yo, de yon pèp ki stuck, ki kole devan yon lamè wouj, yon ènmi dèyè, yon sitiyasyon devan li, epi li pa kapab al okenn kote. Men Bondye te vini entèveni e pou l te itilize Moyiz pou te ouvè lamè wouj pou pèmèt pèp la te kapab pase. Nan Detwonòm 20, 31, vèsè 2, lè m al tcheke, li di, Aujourd'hui, leur dit-il, je suis âgé de 120 ans, je ne pourrai plus sortir et entrer, et l'Éternel m'a dit, tu ne passeras pas ce Jourdain. Je suis âgé de 120 ans et je ne pourrai plus sortir et entrer. Lè mwen gade rezon ki fè Moyiz pale konsa, pa t kapab dirije pèp la pou li antre dans la terre promise. Se pa t yon pwoblèm ki fizik, jan ke li di nan tèks sa la, nan Detwonòm 31 vèsè 2, ki di, Je ne pourrai plus sortir et entrer, et l'Éternel m'a dit, tu ne passeras pas ce Jourdain. Wi, dezyèm pati a, se vre. Men m vle di ke se pa t yon pwoblèm ki te fizik, men li te yon pwoblèm ki te espirityèl. Paske nan Detwonòm 34 vèsè 7, li di Moïse était âgé de 120 ans lorsqu'il mourut, men li di sa vue n'était point affaiblie et sa vigueur n'était point passée. So, li pa t yon pwoblèm fizik, but li te yon pwoblèm espirityèl. Lè mwen gade nan Nonb 20, vèsè 12, li di, Alò Letènèl di a Moyiz e a Arawon, Parce que vous n'avez pas cru en moi, pour me sanctifier aux yeux des enfants d'Israël, li di, vous ne ferez point entrer cette assemblée dans le pays que je lui donne. E nan Detewonòm 32, vèsè 51, li esplike l pi byen toujou, li di, parce que vous avez péché contre moi au milieu des enfants d'Israël, près des eaux de Mériba, li bay espesifikman ki bò, à Kadès, dans le désert de Tsin, et que vous ne m'avez point sanctifié au milieu des enfants d'Israël. Li di, tu verras le pays devant toi, mais tu n'entreras point dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. So, sa nou konprann ke the problem was spiritual. Parce que vous avez péché contre moi. Men nou jwenn ke la grâce de Dieu, paske la grâce de Dieu te avèk Moyiz, men pandan ke Bondye ap jije peche Moyiz la, men gras Bondye sove Moyiz. Paske non sèlman Bondye moutre li, Bondye antere li, e li mete l yon kote pèsonn moun pa konnen. E li prezève Moyiz. Donk, lè Moyiz kanpe devan Lamè Wouj, se te yon nonm ki te an misyon, se te yon vayan ewo, se te yon lidè de konba, se te yon nonm ki te challenge Farawon avèk tout ame li yo, e li koz avèk la main de Dieu, Farawon e tout ame li yo te tonbe nan mitan lanmè e yo peri nan mitan Lanmè Wouj. Moyiz se te yon nonm ki t ap sèvi Bondye nan Egzòd 33, vèsè 13. Li di, maintenant, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, li di, fais-moi connaître tes voies. Li di, alors je te connaîtrai et je trouverai encore grâce à tes yeux. Wi, Bondye te genyen the grace of God, la grâce de Dieu te avèk li. Letènèl kounye a la reponn li, li di, mais je marcherai moi-même avec toi et je te donnerai du repos. Nan Egzòd 33, vèsè 17, Letènèl di ankò a Moyiz, je ferai ce que tu me demandes, car tu as trouvé encore grâce à mes yeux. Je ferai ce que tu me demandes, car tu as trouvé grâce à mes yeux. Moyiz di, ebyen, mwen, Letènèl, fais-moi voir ta gloire, fais-moi voir ta gloire. E Letènèl reponn, li di, je ferai passer, m ap pase devan ou toute ma bonté. Li di, je proclamerai devant toi le nom de l'Éternel. Li di, je fais grâce à qui je fais grâce et miséricorde à qui je fais miséricorde. Letènèl fè gras a ki li vle fè gras e mizèrikòd a ki li vle fè mizèrikòd. E Letènèl di, tu ne pourras pas voir ma face, car l'homme ne peut me voir et vivre. Mais voici un lieu près de moi, li di, tu te tiendras sur le rocher, et lorsque je retournerai ma main, li di, tu me verras par derrière, mais ma face ne pourra pas être vue. Gras sa a ki te kouvri nonm sa a, Moyiz, li di, je fais grâce à qui je fais grâce et miséricorde à qui je fais miséricorde. Donk, menm lè Moyiz pa t kapab, li te wè pyè l pa t kapab antre, paske Letènèl te bay yon te entèdi pou li antre, men lagras de Dye sove Moyiz. Pèp la ki te avèk Moyiz, yo sèlman konnen Moyiz. Yo pa konnen pèsonn lòt moun ankò kòm lidè yo bòt Moyiz. Paske se pa pèp ki te sòti ann Ejip la ki antre o Kanaran, men se pitit yo, se pèp sa a ki te sòti a, li mouri nan le dezè. E se te Kalèb avèk Jozye. Donk se timoun sa yo ki te fèt nan dezè la, ki pran nesans nan dezè la, ke Moyiz te leve, ke Moyiz te pase dè tan avèk, se Moyiz ki te ap dirije yo, se Moyiz ki leve yo, ki pandan tout ane sa yo, les enfants d'Israël, se yo menm sa yo, alelouya, ki t ap kriye, ki t ap plore, paske pa konn okenn lòt moun ke Moyiz sèlman. Nan Detewonòm 34, vèsè 8, li di, les enfants d'Israël pleurent Moïse pendant 30 jours. Bondye pèmèt yo pou kriye Moyiz, lamante, kriye, chache, mande Bondye gras pandan 30 jou dans les plaines de Moab. E li di, et ces jours de pleurs et de deuil sur Moïse arrivèrent à leur terme. Ki fè ke gen yon nonb de tan ki te bay pou pèp la plore a Moyiz. Rezon m di w tout bagay sa yo, se paske m vin konprann pou ki rezon m te stuck nan Moyiz, m stuck nan tan sa yo, stuck nan mesaj sa yo. Pa t konnen kisa ki ta pral pase, donk sa k pase a pèmèt mwen kapab fini mesaj sa a. Paske semèn sa a, se yon semèn ki enpòtan, se yon semèn ki lou, se yon semèn ki va pote des larmes aux yeux, se yon semèn kote ke moun pral sonje, se yon semèn kote ke gen anpil timoun ki pase nan men Bishop Germain, ki pran nesans nan legliz sa a. E menm lè yo epapiye tout kote, ki pa janm bliye legliz yo, toujou sonje, si se te ke yo wè nenpòt okazyon pou yo toujou retounen nan kay yo. Anpil moun ka gen anpil bagay pou yo ta di, tankou yo te fè pou Moyiz, men Moyiz pa t yon nonm ki te pafè. Menm jan m kapab di, Harold Bishop pa t pafè, men li te yon homme de Dieu, li rekonèt nan sèt kominote kòm yon homme de Dieu. Pa t gen varyasyon nan li menm. Kon sa bagay ki te konsène li, se te Bondye li. Kèlkeswa sa ki pase, se Bondye li sèlman l te konnen. Pandan ces derniers jours, m konn pafwa al vizite Bishop, e lè mwen pase lòt bò a, m ap pale avèk Bishop Germain, se yon sèl bagay li pale, se Bondye, Bondye, God, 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 se sa sèlman l ap fè. E m konn ap wonder kouman pou yon moun fè retired and then all he wants to talk about se Bondye. Paske pou mwen menm, m ta retired, I would go on vacation, m t ap enjoy lavi. Men Bondye te kenbe mo avèk li menm. Li te rete fidèl a Letènèl li, menm nan mitan pwoblèm, difikilte ke l t ap konfwonte. Mo God's name pa janm sòti sou lèv li pou jiskaske li vwayaje. Donk, I have to believe ke kounye a n ap vin ap konprann ke there has to be something better. Gen yon better future pou legliz la. Genyen yon bagay k ap meyè ki dwe sòti paske lè paske yon moun pa ka travay toutan sa a epi pou ke Letènèl pa di yon mo. Gen yon, n ap viv nan yon tan, nan yon moman kote ke gen yon shift k ap fèt, gen yon pakèt bagay k ap chanje, le monde ap is changing. Menm jan ke te gen yon chanjman de gad ki te fèt ant Moyiz ak Jozye, gen yon chanjman k ap fèt, gen chanjman k ap fèt nan mond sa, atravè tout kote, atravè le monde. Wi, nou kapab sonje, wi, nou pral santi lapèn, wi, nou va manke sèvitè nou. Men lesansyèl, n ap oblije deal avèk la reyalite ke li pa la ankò. E Bondye te pèmèt pèp la te kapab kriye Moyiz pou yon nonb de tan. E nan Jozye premye vèsè premye, li di, Letènèl a dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, Mon serviteur est mort. Maintenant, lève-toi et passe ce Jourdain. Menm Moyiz ke te di Moyiz, pou ki rezon pale anpil sa yo ap fèt, pou ki rezon pèp la ap pale konsa? Di pèp la, mache ban mwen antre nan lanmè la. Kisa ou gen nan men w? Kanpe! E Moyiz te kanpe, l leve men ni, alelouya. Epi lanmè la ouvè paske Letènèl di, mache! Pèp la dwe mache. Otomatikman, pèp la kòmanse pou l mache, lanmè la ouvè, Letènèl ouvè pòt pou yo te kapab travèse. Se menm Bondye sa ki te itilize Moyiz pou travèse lanmè wouj, li kanpe, l di Jozye, lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tout ce peuple, pour entrer dans le pays que je. Gade pou fè m konprann sa m vle di w aswè a, byeneme. We cannot stop, we have to keep moving. We have to keep going. M pa konnen kisa ki devan. M pa konnen konbyen tan pandemic sa pral dire nan America. Paske lòt kote an Ewòp e plizyè lòt kote, bagay yo kòmanse ap reprann yo, menm lè pa menm jan ankò. Men nou san ke America li menm ap deal avèk yon lòt sitiyasyon. E m pa menm konnen si ke n ap menm arive tounen back. Pa rapò a evènman ki ap pase, bagay, eleksyon ke n ap antre la, pwoblèm, difikilte ke n ap konfwonte. Pwoblèm vaksen, pwoblèm adwat agoch, pale anpil, peyi an dezòd, pa gen leadership, e chak jou w ap tande yon seri de bagay k ap fèt, ou pa konn kote w gad. Men Letènèl te di pèp la, Laisse-toi passer Jourdain. Donk, pandan 2 mwa sa yo, n ap di w pase, travèse, travèse. Where do we need to go? Why all of these things? Why mesaj sa yo ap vini pou mwen bay yo? E mwen santi ke se Bondye ki pral detèmine lè a, ki pral detèmine se ki jan sa va fèt. Lè m mete m ap gade nan kòmansman mwa jiyè, m vin ap reyalize ke te gen yon pil preparasyon ke Bishop Church t ap fè pou ede legliz, pou legliz te kapab ouvè. Anpil preparasyon fèt, anpil bagay fèt. Men sepandan, se pa t yon, nou vin, se pa t yon preparasyon pou legliz te ouvè, men se te yon preparasyon pou nou te kapab prepare nou pou nou resevwa dè fineray, pou nou resevwa dè ouvriye ki travay di pou legliz la, dè zòm tankou frè Rousseau, sèvant tankou sè Ciné, dè frè tankou frè Majès. E kounye a la, nou pral prepare ouvè ankò pou nou resevwa e di goodbye to our Bishop Eugène Germain. Bien-aimé, l'homme propose, mais c'est Dieu qui dispose, c'est Dieu qui décide, c'est Dieu qui prépare les choses, les temps. Gen bagay nou fè, nou fè yo, men Bondye pèmèt nou fè yo pou reyalize gol li e entansyon pa li. Sa fè ke m ap di ou, we have to make a decision. Menm jan m te di w oparavan nan dènye mesaj nou preche ou, you m fè pou mwen di w menm pawòl sa yo, we have to prepare tèt nou pou nou pran yon desizyon because there's a shift taking place. Gen yon chanjman k ap pran plas li. Yon lòt tan ap apwoche nan dènye tan sa a ke n ap viv la. Letènèl ap deal avèk America. M ap gade dènyèman, m ap tande kèk nouvèl epi m al research e avèk m ap yo fè m konnen ke nan peyi America pandan sezon de coronavirus sa a, yo fè w konnen ke gang sales monte wo. According to US media FBI data ki fè konnen ke over 2 milyon moun achte zam pandan mwa mas la, e pou rive a de nos jours, li moute a 3.3 milyon moun ki achte zam. Illinois se youn ladan yo, kote ke half of those million sales sòti. Texas se te yon dezyèm, Kentucky se yon lòt, e Florida ladan tou, e apre sa California. Depi apre ensidan ki te pase avèk George Floyd, anpil nwa ap achte zam. Donk, latest figure ki sòti from the FBI database endike ke 3.3 milyon moun achte zam nan yon peyi. E m ap priye pou Bondye entèveni. Bondye ap rele plizyè moun, li call many people pou vini pou pandan dènye jou sa yo, paske lè w ap li, w ap gade, w ap tcheke yon seri de kote, plizyè legliz, plizyè moun afekte, e epi nan Miami sitou plizyè legliz, pastè, e pastè la ki pèdi madanm ni, gen plizyè lòt kote, legliz la, pastè Raphaël ap fòse l, e anpil bagay ap pase, anpil chanjman ap fèt, byeneme nan mond la, pandan pastè Denis vini nan fineray sè Sine, m ap pale avèk li, la ke pandan l nan wout l ap vini, li resevwa yon kòl legliz, li rele l paske gen yon sèvant ki mouri, fòk li retounen pou l al fè antèman. E se yon sèvant ke mwen konnen, yon fanmi ke mwen konnen nan New York, ki move vini abite isit e ki t ap mache legliz la. Anpil moun ki lou nan levanjil, ki lou nan Bondye, ki la lontan, y ap vwayaje, y ap vwayaje. Nou te pale w de sa ki te pase nan avèk le temple juif an 70 AD. Te gen yon destriksyon ki te fèt. Wòm te detwi siti a. E lè ke l detwi, tout moun epapiye l, Jwif yo jete yo, lè Women jete yo, tout moun epapiye l, tout yon kote. E. sa te pèmèt ke sinagòg la te fè plas a legliz, paske Kris te mouri, li te gentan fin resisite, l ale, alelouya, e legliz te kòmanse ap travay, men pou ke legliz te kapab kanpe jan pou l kanpe, il fallait ke sa yo ki t ap sèvi, ki te konn nan sinagòg, ki te konn ale nan tanp la, il fallait ke yo te sispann jan de travay sa, paske Bondye pa t pran plezi ladan li ankò. Gon seri de bagay ke Bondye pa t pran plezi nan fason ofrann yo te konn ap bay, nan fason pèp la ap vin prezante, ofri, antre nan tanp la pou vin ofri sakrifis. Bondye pa t pran plezi nan bagay sa ankò, paske Kris deja fin mouri, dènye sakrifis la te fin bay, dènye san te fin koule, li pa bezwen san bèt ankò. Donk sa te vin koz ke il faut que Jérusalem te tonbe nan syèj, Jérusalem te detwi, il faut que tanp la te kraze pou anpeche mouvman sa, pou sinagòg la te bay plas a legliz, pou legliz te ka pran nesans li. E jodi a, santi ke lemonn, atravè lèzistwa, atravè lèzaj, gen plizyè chanjman ki fèt nan monn sa. E nou santi ke n ap apwoche nou yon tan kote ke lemonn ap chanje pou fè plas a le retour de Jésus. À le retour de Jésus. Eli apwoche bò kote pèp la, li di, Jusqu'à quand clocherez-vous des deux côtés? Si l'Éternel est Dieu, allez auprès de lui. Men si se Baal, sèvi li. Pèp k ap sèvi Bondye a, n ap apwoche nan tan, nan dè moman kote ke n ap bezwen pou n pran desizyon pou n sèvi Bondye tout bon vre. Eli di pèp la nan 1 Wa 18 vèsè 30, Approchez-vous de moi, tout le peuple s'approcha de lui, et Élie établit ou rétablit l'autel de l'Éternel qui avait été renversé. E pèp la kanpe avèk li, pèp la ede l bati otèl la. Pèp la ki t ap kloche de de kote a, te pran yon desizyon pou li kanpe avèk Eli, epi Eli priye Letènèl, epi dife desann. Yo te pran yon desizyon pou yo te kanpe avèk Bondye yo. Kòm mwen di ou deja, n ap apwoche nan yon tan kote ke, alelouya, m santi ke Letènèl ap prepare dè moun pou ki kanpe pou preche yon levanjil nan yon tan. Senyè la ap pral pote dè diferan lidè pou preche yon levanjil nan yon tan k ap vini. Yon jenerasyon ki pa pè, yon jenerasyon ki kouraje, e se yon jenerasyon ki va kanpe pou laverite. E nou deja wè se yon jenerasyon ki kanpe, yon jenerasyon k ap fè mouvman, yon jenerasyon k ap fè manifestasyon, yon jenerasyon ki pa menm jan avèk premye jenerasyon pa avan, k ap mennen yon mouvman pou ki pote yon chanjman. Yon jenerasyon ki va mache, alelouya, pou sa ki dwa, pou yo defann onn jistis yo. Yo rele yo the millennials. The millennials. Ki avèk jenerasyon avan pa avan yo. A chak epòk, gon jenerasyon ki soulve, gon jenerasyon ki mennen yon bagay, gon jenerasyon the 60s ki te mennen yon mouvman, e gon lòt jenerasyon kounye a ki kòmanse e k ap mennen yon mouvman, the millennials. Chak jenerasyon pote yon bagay diferan. Chak jenerasyon pote yon kwayans diferan. E jenerasyon sa a ke n ap fè fas avèk la, se yon jenerasyon k ap ke Bondye ap bezwen fè yon fas deal avèk li. Li va, mwen mete kwè ke li va sisite dèzòm pou ki preche jenerasyon sa a, paske ce sont des jeunes, alelouya, ki leve nan teknoloji, ce sont des jeunes ki leve nan yon fason ki konplètman diferan avèk nou. Ki konplètman diferan. Ansyen jenerasyon an te believe nan yon kilti, li te believe, alelouya, ke gason an dwe al travay epi pou l pote manje nan kay la, epi madanm nan se li menm ki te housewife la. Alelouya, yo grandi ladan li, men pandan ke jou ap mache, nou jwenn ke de nos jours, jenerasyon an kòmanse chanje. De nos jours, se yon jenerasyon kounye a nan tan n ap viv, ke tout moun egal. Ni mari, ni madanm egal, because yo toulède bezwen al travay, se lajan yo toulède pou ki peye bill. Toulède gen dwa, toulède, alelouya, have the same right. Ansyen jenerasyon an te reyèlman believe nan relijyon ni nan adore, nan priye le Seigneur. Current jenerasyon sa, alelouya, li plis ate ke li focus, ke li pran Bondye jan ansyen jenerasyon an te pran li, paske teknoloji si tèlman avanse, teknoloji si tèlman ap devlope, alelouya. Se tankou ke n ap sòti nan yon pati nan mond la epi n ap rantre nan yon lòt pati dans ce monde. E sa fè Jezi di kwa ke lè m va vini, èske m va jwenn lafwa sur la terre? E li fè konnen ke nan Revelasyon premye vèsè 8, li di, Je suis l'Alpha et l'Oméga, dit le Seigneur, alléluia, celui qui est, qui était et qui vient, le Tout-Puissant. Tout sa li fè m konprann, byeneme, si bishop ta la, ki mesaj li ta pote, ki sa l t ap di nou? Petèt li ta di w konsa ke, alelouya, pa priye, pa kriye pou mwen menm, pa bay tèt nou pwoblèm, paske mwen menm m avèk le Seigneur, mwen nan le bras du Seigneur, mwen fè vi mwen ap sèvi le Seigneur, mwen fè vi mwen ap adore le Seigneur, alelouya, kounye a mwen lakay mwen. Sa ki enpòtan se levanjil li t ap preche nou, li t ap di w, repentez-vous et convertissez-vous afin que péché w kapab padone. Li va di w, alelouya, cherchez la repentance, cherchez un milieu dans la présence de Dieu. Li t ap di w, cherchez la présence de Dieu. Li t ap di w, cherchez la présence de Dieu. Li t ap di w, rete nan men le Seigneur, rete nan pye Bondye, paske se swa pwoblèm, difikilte w ap rankontre, se Bondye, se Bondye, se Bondye k ap fè tout pou ou menm. Alelouya. No, it was not the greatest administrator ki te ka genyen. Alelouya. Paske se pa t fakilte li, li pa t konsène li de byen materyèl. Alelouya. Paske non sèlman, wi, non, li pa t konsène de byen materyèl, li pa t konsène li de yon seri de bagay k ap pase, li pa t konsène de bèl machin, li pa t konsène de ale nan cruise, li pa t konsène yon pakèt bagay ki pa t enterese bishop la. Yon sèl bagay ki te enterese li, se te Bondye li. E si ta gon mesaj li t ap ba ou menm legliz la, li t ap di w rekonfòte w, li t ap di w kanpe fèm, li t ap di w sèvi Bondye, li t ap di w chache la présence de Dieu, li t ap di w, alelouya, sèvi le Seigneur, alelouya, li t ap di w mache, kèlkeswa sitiyasyon prezante devan li, li t ap kanpe devan lanmè wouj, li t ap di w mache nan lanmè la, paske l konnen otomatikman pye w touche dlo a, Letènèl ap ouvè l, alelouya, ba ou, li t ap di w, alelouya, chache prezans Bondye, li t ap di w ann nou jene, li t ap di w pwofite, pwofite sèvi le Seigneur, li t ap di w devan obstak, difikilte yo, li t ap di w pou ba w pè, antre ladan yo. Wi, se sa ke l t ap di w. Si l ta gen yon mesaj pou l ta pote a ou menm legliz, alelouya, li t ap di w pou chanje kè w, li t ap di w pou chanje, alelouya, e fason li t ap di w pou sispann kloche dè de kote, li t ap di w, alelouya, chache la présence de Dieu et la sanctification. Li t ap preche la sanctification, li t ap preche la sanctification, e lè l fini, li t ap preche w, alelouya, au-delà de le Saint-Esprit de Dieu, li t ap di w chache Sentespri Bondye, li t ap di w chache le Saint-Esprit de Dieu, li t ap di w antre anba zèl le Saint-Esprit de Dieu, alelouya, e pou ke Lespri de Dieu kapab touche w, ka kouvri w, li ka ranpli w, alelouya, paske san Kris pa gen anyen ke w ap kapab fè. Oh, si l te la, alelouya, li te kapab te kite yon mesaj a ou menm, alelouya, li t ap fè w konnen ke kèlkeswa pwoblèm, difikilte ke w ap konfwonte, alelouya, lè ènmi advèsè la vini devan w, li t ap di w kanpe devan advèsè la, voye li ale nan dezè san chemen, li t ap di w voye li al manje pousyè, li t ap di w voye li ale pèdi, alelouya, e pou l pa retounen ankò, li t ap di w voye li ale pase, alelouya, ale, ale, ale al drive nan dezè la, li t ap di l, alelouya, pran otorite sou advèsè la, pran otorite sou ènmi an, e voye l, alelouya, ale lwen, e pou l pa janm retounen, e pou w kapab genyen lapè. Si l ta gen yon bagay pou li ta di w, alelouya, o legliz jodi a, l t ap di w, ou pa bezwen kriye pou mwen menm, li t ap di w, ou pa bezwen krent, alelouya, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paske m avèk le gras, mwen nan bra Senyè la, alelouya. O wi, j'ai combattu le bon combat, j'ai gardé la course, alelouya. Désormais, couronne de gloire mwen rezève a mwen menm, e jodi a m ap resevwa li, alelouya, m ap resevwa l, alelouya. T ap di w pa kriye pou mwen. Pa pase de tan, pa ba tèt ou pwoblèm, alelouya. Kontinye pèsevere, kontinye ale an avan, travèse ce Jourdain, travèse ce Jourdain, kontinye mache, alelouya, dans la sanctification, dans la sainteté, dans la persévérance, pou jiskaske jou pa w va rive. Li t ap preche w la sanctification, li t ap preche w, alelouya, la sanctification, li t ap preche w, alelouya, la parole de Dieu. Oh, si l ta kapab tounen pou l preche yon lòt 40 jou revèy, li t ap li t ap priye, li t ap, alelouya, chache prezans Bondye, e li t ap ba w, pa gen anyen ankò ki t ap sòti nan bouch li, que le nom de Jésus de Nazareth. Si l t ap la, li t ap ba w yon mesaj pou ki rekonfòte w, t ap di w lève-toi, passe ce Jourdain. Pa kite pwoblèm, difikilte kanpe devan w, men rete fèm nan le Seigneur. T ap di w rete fèm nan le Seigneur. Men aswè a, m vle konkli de mwa sa yo, pandan ke nou pral di adye, au revoir à cet serviteur, l'homme de Dieu. M ta swete nou pran tout sa ki te bon nan li menm, epi pou nou kontinye chemen an. Non, li pa t pafè, se vre. Wi, li te gen ti pwoblèm li, se vre. Wi, gen de lè nou pa konn antann nou, se vre. Wi, gen de lè nou konn frape, nou konn frape tèt nou, nou konn gen pwoblèm antre nou menm, alelouya. Men alafen, li te toujou rete sèvitè de Dye. You have a choice to make. Chwazi kilès ke w vle sèvi. Nan Jozye 24, vèsè 15. Choose this day whom you will serve. E aswè a m vini pou mwen di w legliz, kèlkeswa ti difikilte ke w ap konfwonte, sèvi le Seigneur. Rete fidèl a ansyen levanjil ke w te resevwa. Rete fidèl avèk levanjil, alelouya, de Kris la. Rete fidèl avèk levanjil de la sanctification. Rete fidèl avèk levanjil de la sainteté. Rete fidèl avèk levanjil de mirak la. Rete fidèl avèk levanjil ki te ouvè pòt pou ou menm la. Levanjil ki te geri pitit ou lè l te malad. Levanjil, alelouya, ki te sove mari a, ki te sove madanm nan. Levanjil, alelouya, ke lè Lespri de Dye desann nan ou menm nan, li fè w kouri nan tout kwen legliz la. Levanjil, alelouya, oh, ki konn fè w, alelouya, w ap glorifye le nom de Dieu, ki konn fè w, alelouya, eksite pou le Senyè. Levanjil ki te mare nou ansanm nan, levanjil ki te kenbe nou ansanm nan, levanjil ki te fè, alelouya, nan 45, alelouya, menm lè yon moun ap pase deyò a, alelouya, li santi yon pwisans, pwisans sa a, li bezwen retounen nan tan ke n ap viv la. E lèse mwen di w, si ke w pa fòk ou patisipe ladan li, yon lòt jenerasyon ap pran li, alelouya, li pwale avèk li, e l ap kontinye travay la, paske kèlkeswa tan jenerasyon ki pase pandan 2000 an sa a, yo pa janm sispann preche levanjil, paske le Saint-Esprit de Dieu est en action, e l ap toujou rete an aksyon. Ou mèt chwazi pou fè tankou senk fanm fòl yo ki te kite al dèyè lanp, al dèyè lwil pou lanp yo. Ou ka chwazi pou fè tankou lòt senk fanm yo ki te pran ekstra lwil pou fè vwayaj la, paske yo konnen pi devan yo pral bezwen lwil. Yo t ap dòmi, menm jan legliz ap dòmi de nos jours. Men te gen yon twonpèt ki te sonnen, te gen yon anons ki te fèt ke lame pral vini. Sa yo ki te pare te reveye. Wi, legliz ap reveye. Wi, va gen yon revèy ki va fèt. Men lè w reveye, ou gen lwil nan men w. Alelouya. Ou gen lwil, ekstra lwil nan lanp ou, pou w kapab kontinye chemen an. E si w reveye, ou pa gen lwil ankò, alelouya, m sorry pou ou, ou pral oblije al achte. E lè w ale pou w al achte, Senyè la va.